kwè sa k fè w ret san fanm, papa? Paske dèfwa yo enèvan. Yo enèvan. Ou wè jan Jan frape madanm ou. Kòmsi bat li, maltrete l konsa. Lè yo di w ret san fanm, sa k pase? Ou pa ka jwenn? Cha ban m di w yon bagay. Depi w gen lajan zanmi, kèlkeswa sa w fè, li sipoze asepte. Alèz. Bat fanm nan, sakaje l, kenbe l nan cheve l, souke l, ou konprann? Epi aprè sa w ba l yon 500 dola ameriken epi oubyen yon 10 000 goud pou fè kè l kontan. Monchè man, te gon ti lady man, m te renmen avè l. Yo, m pa t vle mwen menm manmzèl la, se mwen m pa t gen gras. E m te, fanm nan te bèl fanm, m pa vle si m fin bat manmzèl pou l al fè nèg bat mwen pou l kite m. Pa kite w sa menm, sa misye ap di la? E pa kounya non baz, kounya, kounya ou konnen nèg gen bras nan men, nèg gen bèl machin, nèg ap fè. Yo, kounya depi yo panche m drese yo menm. Bat li, maltrete l. Bon, m te dwe ap di ou poko gon lady nan men w, ou manke kòb menm. Cha pa bras. Mwen menm m di w sa, m renmen lè m ap bat yo, pou m ap frape yo nan mi menm. Epi aprè sa pou m ba l kòb, fè kè l kontan, bliye tout bagay. Yo egare bòs. Si yo egare. Yo fin bay lajan yo, pran mèt la. Chè, fè yon madanm ou non papa. Madanm ou bezwen wè? Lady a te la, pati a bebe. Cheri. Cheri. Wi. Pale. Bonswa. Ah, sa pase la? Oh, e pa gwo goum sa mwen ye avè w la, wi. Kiyès ki goum nan? Kiyès ki goum nan? Kiyès ki goum nan? Kiyès ki... A pou fè konyen menm? Kiyès ki goum nan? Wè w menm? Bat m pa manje w non menm. Bat m pa manje w tande. Èske w kontan? Frekan. En gwo goum. Antouka papa, m pa wè sa fi a fè w la men ou gentan fè reyaksyon sa men. Pa ka pa yo m rele Lady a. Li pa konn sa. Lady a men se madanm ou ye men ki Lady a. Ki jan l ap vin bo m nan menm la? Li konn sa pou m te fè l menm. Antouka papa, pou jan w sot aji la, mwen menm m pa deside antre nan koze w menm a madanm ou. Yo rele m talè, yo rele m talè. Si w mèt pale. M pa deside rantre nan koze w menm a madanm ou. Pou m pa agrave bagay la petèt m ka di yon bagay ki ka deranje w antanke zanmi m. Pa bliye se ou ki zanmi m. An ka malgre sa papa madanm ou se yon papa. Veye madanm ou. Madanm ou pa bon moun. Ou ta fè pi mal papa. Antouka papa. M wè si se mwen m pran l, e kenbe m t ap kenbe l konsa m frape l nan mi an. M pral fè kè l kontan la. W a pran nouvèl. Lajan wi zanmi m. Depi w gen kòb zanmi, ou pa nan jwe ak fanm menm. W a pran nouvèl kolòn. Tout pou yo, mwen se sèl nèg ki pa nan rans ak manje tout pou yo. Li mèt sansèl, li mèt sale, m ap manje l tout pou yo. Ala jan m te leve depi sa, aprè m al kay vwazin nan, graten an te gentan vide. Se pa manje yo vide dlo nan graten an, tout pou yo. M annik parèt mwen grate graten an, tout pou yo. M pase l solèy epi tou m manje sa, tout pou yo. Manje sa a 7 è, 7 è 23. Mwen kwè l ap gentan fè nwa. Vwazin, sa vle di e chak a 7 è 23 pou manje ou pare, l pa ka pare a 5 è ni 4 è? Ou te ban m fon manje pou ou? Ay, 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 girl, sèlman men sa m ka di w. E, lè, kòm, bon, wè, li nan, li 5 è, li 5 è, m pa konn kote rès la ye. Wè, wè pita, lè m ap vini, m ap tou mache a ou wè, m ap ba ou, ou wè, lè sa w ap fè manje a pa bon. W ap fè manje, gen sa k ap pita 10 è, midi, 2 zè, sa k pita midi a, manje plis 2 zè, manje pou ap pita 4 è. Ou tande? Talè, talè, talè. Kòb ou bay la, an pasan kite sa. Ou pa konn kote yo vann pwazon? Ou kòmanse ap malgre la. Paske, kisa w mande a? Pwazon, pwazon. Ou mande a la. Kounye a m konn sa m ap fè. Kounye a la lè m pral manje kay vwazin m ap tou mache avèk mwen. Kouto m nan bouda pòch mwen. Se yon nèg ki misye. Wè, m ap pale avè w pa reponn. Se mwen dwa janm touye w nèt. Gad kote l dòmi cheri. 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 Papi, kote w dòmi la? Oh. Sa w gen, Lady? Oh cheri, kòman w reponn mwen konsa? Sa w gen wè la? Oh, sa w di konsa? E pa madanm ou m ye? Jan w ap dòmi an, kò w ap fè w mal. Ou di sa? Oh cheri! Sa w gen la? M pase nan kizin nan, m pa jwenn dlo. Oh cheri, m te met dlo nan douch la pou ou wi. Nan douch lan! Ah cheri, sa w ap di konsa? Kot dlo a? Dlo a nan douch la. Ann ale non, ann al benyen. Pandan se tan m ap prepare manje a pou ou sou tab la.